Bonjou, bonswa, medam e mesye, endepandaman nan lè ke w pral gade videyo sa a. Nan videyo jodi a, n ap prezante w kòman ke ou kapab kwit lalo ayisyèn. Kòman ou kapab kwit lalo, yon fason ki trè senp, mwen deja gen bagay yo prè. Sè ke m pa montre nou kòman vyann nan netwaye, bon. Se kòm dabitid, kòm nou abitye netwaye vyann nou, jodi a nou se yon ti vyann bèf e krab avèk kribich. Pou sensè, mwen renmen lè m ap kwit lalo mwen, mwen pa mete tout vyann nan la. La, se yon pati. Mwen gen deja, vyann nan deja swe. Li sanse deja kwit, sa se fon bon bagay, li prekosi, sa vle di, mwen kite tout pati zo, pati vyann nan, mwen kite l aprè. Pati zo, mwen kapab montre nou la, mwen gen, alò, kribich ak krab la deja swe tou, avèk vyann nan, pati vyann nan, paske mwen deja kwit. Ok, mwen pral toufe lalo a. Pou mwen kòmanse, mwen gen tomat, m ap mete li. Nesesè, m mete yon ti pòt tomat. M ap mete afò, pòt tomat. Ok. M ap mete yon ti pòt tomat. E yon ti bè. Yon ti bè. Yon ti bè. Yon ti bè. E pou m fè, fèy mwen gentan netwaye depi yè e l rache depi yè. Sa fè ke mwen pral trè rapid ansanm avèk nou. Konprann? E pou mwen ajoute lwil. Ajoute lwil. La lwil. Lwil. La osi, n ap marinen yo tout ansanm. Pat tomat ansanm. Marinen yo. La, yo deja swe. Marinen yo. Kòm sa pa tèlman gen dlo, m pral ajoute yon ti kal dlo paske fèy mwen pa gen dlo la pran ke. Bon, li kapab rann dlo, men li deja lave byen lontan e l ap degoute nan fason. Sa vle di pa gen anpil dlo. Nou pral kòmanse. Men konsa li ye. M pa konn si nou wè li byen. Men mwen prèske prè la. Li deja gen tout bagay, vyann nan deja gen bon asid, bon gou. Sa vle di mwen p ap mete twòp engredyan. Lè m fin detoufe lalo a, si l merite, m ap mete ankò, dakò? Donk vwala medam e mesye, men kòman mwen ajoute yon ti dlo tou piti, n ap gade pa gen anpil dlo, men fòk nou trè siveyan pou lalo nou pa brile. Ok, la sa se lalo a, sa se lalo a ke mwen gen ki lave depi kèk minit e li deja degoute. N ap byen goute. Ok, mwen pral ajoute lalo a men. Se lalo, mwen gen kreson, epina, danje ladan. Pral toufe li. Mwen kapab wè rezilta. Ok. Se lalo a. Byen toufe li pou li kapab pran bèl koulè epi pou tout savè engredyan yo antre nan gou lalo. Pou mwen lalo a anba m ap ajoute yon ti senp engredyan sou li. Yon ti kal, yon ti kal magi. Nou kapab wè. M pa vle pou gen twòp sèl. Paske li menm, ok. Sa se yon poud lay, li pa gen sèl ladan. Mwen renmen met anpil lay, ok. Mwen pa mete twòp engredyan ankò. E yon ti oregano, mwen renmen oregano nan manje, medam e mesye. Pou sa pa rete nan sa m pral kouvri l lan, m ap fè yon ti pase anba. E m ap ajoute ti kal lwil sou li ankò. Pou lalou a ka lache. Deja gen lwil anndan l, men ka lage kò l la. Ok. Vwala, medam, mesye, men alò, sa se epina. M pa pran epina ankò. Sa epina mwen melanje paske fèy la pa sifi. Epina mwen mete avèk fèy la e pou pral kouvri li pou nou kapab mete l sou dife. Bon, mwen pa gen anpil papye aliminyòm, m ap mete sa avan ke mwen mete papye aliminyòm. Mwen byen si sa kapab fòk fèy lan byen toufe pou van pa pase ladan l lan. Ok, medam, mesye, fèy sa, papye sa se yon papye kapab itilize, pa gen okenn pwoblèm. E anlè mwen mete, mwen evite mete sachè, mwen itilize bagay sa yo pito. Paske yo fèt pou sa. Mwen evite mete sachè. Lè m ap toufe manje, lè m ap toufe manje, m pa met sachè. Men kanta pral de legim toufe, mwen mete, e mwen mete rès patat jone. Mwen byen toufe lalou a. Mwen toufe lalou a, pa bliye, lalou a fòk van pa pase ladan l lan pou li pa rete tou rèd e tou vèt. Si van pase, l pa pran bèl koulè e l p ap lage kò l. Bon. Ti kouvèti a pral sou li. Sa se joli. Sa se sekrè ki gen la. Lè w toufe fèy, avè pa sèlman lalo, m konn fè legim fèy, san ke se pa lalo, paske pafwa m anvi manje legim fèy, paske m se moun Latibonit. Lalo se yonn nan manje favori mwen. Se yonn nan manje favori mwen. E defwa mwen anvi manje lalo, ok? Jodi a m jwenn lalo achte. Byen ke pa anpil. Melanje lalo fè m ap fè yon legim lalo. Vwala, medam. Men legim nan, fèy lan toufe. Tanzantan m ap sekwe li pou nou remake èske li ap brile. Konprann, m pa mete gwo dife, m ap mete dife a a mwatye. Ann swiv. Vwala, medam, swiv. Ti dife. Epi nou mete dife a mwatye. Avèk lalo a jis ap kwit. Anviwon inè de tan, yon fason ke li kapab toufe. Lè prè m ap montre nou, dakò? Ok, medam e mesye, mwen retounen back, mwen pral detoufe lalo a. Ann detoufe l ansanm avèk mwen pou nou kapab wè kòman sa ye. Ok, la li vle vrèman pran sant. Mwen souke l, m asire ke li pa brile. Ok, bon, m pral wè kòman sa ye, èske sa koulè li, èske li lage kò li. Ok, men li koulè lalo a, medam. Malgre mwen souke l, se kòmsi pa gen dlo. Sa sanble li gen ti dlo toujou. Ok. Mwen, men li gentan pran bèl koulè. N ap gade avèk mwen. Pran bèl koulè. M ap kontinye toufe l jis pou ka seche dlo sa yo. Mwen wè li gen dlo toujou. Mwen panse ke sa fè anviwon inèdtan, men sa pa. Mwen pa vle mwen ba l twòp dlo paske se pa madi blan sèlman m ap manje, m ap gen sòs pwa tou. Ok. M ap kite li jis seche dlo a avan ke mwen montre nou pwosesis swivan yo. Dakò? Ann swiv. Ok mes amours, bon, anviwon 10 minit aprè mwen Mwen detoufe l ankò paske mwen renmen pran ti dlo. Bagay la ki te fè sa. N ap gade koulè a avèk mwen. M gen dwa di dlo sa yo, dlo se dlo ki soti nan kouvèti an. Vrèman, balalou a li gentan kole. Sa vle di, mwen te dwe gentan dekouvri l. N ap gade koulè a. Yon bèl koulè. Mwen pral ajoute rès engredyan yo pou lalou a kwit pou l pran gou. Dakò. N ap fè ansanm an. Mwen gen timoun k ap kriye. Ok, la n ap gade, n ap wè li, men lalou a, men vrèman koulè a. Pa konn si nou wè. Vrèman koulè lalou a, mwen pral mete lòt bagay yo ladan. La l pa gen dlo ladan, men kounye a m gen lòt vyann nan te swe a. M ap mete l ladan. Se kounye a m ap mete l. Mwen ap ajoute. Ajoute fason. M pral mete. M santi l manke lwil, m pral mete ti lwil ladan. Nou kapab wè, la mwen gen yon piman ki gen jiwòf. Epi Ok, mwen pran ti djeli la avan ke mwen ajoute lòt bagay. Ok, mwen sanse ajoute yon ti lwil, lwil doliv, jis pou ta ranplase. Lage kò l nan fòs mwen, lwil doliv. Yon bèl lwil. Mwen pral mete jiwòf, mwen pran ti djeli. La, gade. Se pa lalo glise, pa gen lalo glise la menm. Ok. Sa va lage kò l. Mwen brase pou tout sa son vyann nan antre ladan. Antre ladan. Epi, mwen te gentan met piman, mete ti bouke gani. Mwen fè ti goute li, èske l manke magi, dòt choz, jis pou l al bouri kò l. Li manke yon pa magi mwen mete non, jis mwen mete yon ti sa, san, mwen pa toufe la avèk sèl. Lay, lay sèl. Jis mwen kòmsi ta manke yon ti sèl. Tou piti. Ok, mwen mete sa se lay ankò. Lay, li pa gen sèl. Epi, mwen pran ti talè a, magi. Yon ti kal magi piti. Yon ti mòso m te gen la, jis m ale gen twòp magi. Ok, m ap ajoute yon ti dlo tou piti pou kwit magi. Se sa, son dlo cho m gen la. Ok. Lalo a pral bouyi pou kwit. Kòl pou fini. Nan faz final la ke li ye la. Ok, epi dlo a jis bouyi. Pou fè yon sèl. M ap tounen montre nou lè li prè nèt. Donk, vwala, medam, mesye, men lalou a, pase kiyè ladan li, prèske nan, li gen tout savè li, nou tcheke jis. M ap kite l fè ti seche toujou, pou rive nan pwen ke m bezwen l. Tout sa se a diri blan sèlman. M pa t gen sòs pwa, m t ap te ka di li nan pwen pou m manje la. Ok? Lalou a. Gade li pou lalou. Ok. Fè ti enfime toujou. Voilà. Li pa mal, li pa mal anpil li. Men li vrèman bon. Anpil bon. Voilà, men lalo a. Lalo a deja bon. Konprann si n ap byen gade, gade kòman lalo a byen gen bèl koulè. Konprann? Lalo a deja kwit, kwit, kwit. Lalo a deja bon nan pwen li. Nan pwen li, lalo a lage kò li. Lage kò li. Ok. Gade li, lalo a. Lalo a t ap bouyi, li parèt kòmsi pa t gen anpil lwil. Lwil la pa anpil non, men antanke lalo toujou bay ti lwil li. Fò lwil la byen jòn, bèl koulè. Ok, bon. Bon, se lalo a, medam e mesye, deja prè. Antre pla ke mwen sèvi. Ok, medam e mesye, vwala. Pataje videyo a, abòne, like, kòmante. Kòmante. Byen, èske nou renmen li? Ankouraje m abòne, envite yon zanmi, yon fanmi. Mesye dam, se te konsa mwen pral byen pase. Se manje m retire. Manje pa m la, m envite nou vin manje avèk mwen. Envite yon lòt moun pou gade videyo a, abòne, like. Vwala, se te tout sa mwen te vle pataje avèk nou, prensipalman se lalo a. Abòne yon lòt fwa ankò, silvouplè, silvouplè, mes amours, pou nou kapab ede mwen grandi, ankouraje m ap pote anpil lòt bèl videyo pou nou.